Onè respè la sosyete e an kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo sa. Jodi an, nou rekonesan a lanati, a manman linivè ki ban nou an lòt chans ankò pou nou eksprime nou, pou nou di sa nou santi. Jodi an nou pral pale de yon reyalite ki ase tris, men se yon reyalite ke nou pa ka epanye. Nou pral pale de ipokrizi, ipokrizi ki nan kominote nou an e kòman l ap detwi nou. E nou pral pale de li tou paske anpil moun panse ke yo ka jis pase akote. Non, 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 non. Ke nou vle, ke n pa vle, nou oblije rebat kat la. E nou t ap ri linivè anpil, nou t ap ri lanati anpil, si nou panse ke nou te ka jis pase akote e fè kòmsi tou va byen, kòmsi pa gen anyen ki te pase. Non, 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 non. Ipokrizi an, nou tèlman, nou tèlman, nou tèlman, kòman di bagay sa a? Nou tèlman anfondre nan ipokrizi an ke nou fè l, nou pa menm rann kont menm. E pa bliye nou nan tan kote tout bagay ap devwale, entansyon ap devwale. Menm lè yon moun pa konnen si y ap fè ipokrizi oubyen yo tèlman fò ladan l, ça se voit, se kòm nou wè l, tout moun wè l. Sa vle di ke antanke kominote, an nou sispann ipokrit e pale de reyalite yo pou sa yo ye an, paske nou pa ka epanye l. À la fin du jour, nou tout ap jije. E nou tout pral jije pa rapò a aksyon nou, zak nou te fè, kisa nou pa t fè, menm moun ki te rete silans. Paske pa bliye, lè nou silans nan yon bagay, se kòmsi ke nou konplis ladan l. Mwen menm tou, yon moman, pou yon sèten tan, m te kòmsi, m te silans, m te silans paske pou mwen menm se kòmsi, bon, pa gen espwa, ban m jis pa okipe bagay k ap pase. Men se nan konsa tou sosyete a vin rive nan eta kote l rive a. Men anpil nan nou tou pa ka pran pòz ipokrit nou. E sèjousi, ouf, ban m pa di le mo k ap mennen an, oubyen mo kòmsi ki mete tout moun aktif sou entènèt lan, m p ap di l, paske se pa kòmsi pa rapò a kontèks sa ke m vle pale, men an jeneral nan kominote an. Tout moun ap pale de sa k pou fèt, sa k pou pa fèt, men tout moun refize admèt ke tout moun te antò. Paske ke nou vle l dirèk ou endirèkteman, nou te sipòte l, nou te aksepte anpil bagay, nou te jwe pati pa nou, nou te kontribye ladan l tou. Sa vle di ke nou responsab pou anpil bagay k ap pase nan kominote an. E lè m ap swiv kominote a de lwen ou de prè, nou pa ka di tou ke, wi, m ka konprann ke politik, politisyen nou yo, yo detwi peyi an pa rapò a estrikti politik ki gen an, ki etabli pa sistèm Matrix lan. Wi, se yon reyalite. Se di ke nou pa vrèman gen politisyen ki ap travay an favè de peyi an, men pou vrèman ki ap travay kont konstitisyon an, oubyen ki kòm des agents a sistèm Matrix lan, se yon reyalite li ye. Se poutèt sa nou nan tan jijman, nou nan tan jistis, nou nan tan revanj, e nou nan tan, kòman m te ka di sa, vanjans, nou nan tan karma tou. Menm lè anpil bagay nou pa konprann, lanati ap moutre nou ke nou nan tan karma, pa gen manti nan sa, se yon reyalite li ye e nou pa ka evite l. Men an menm tan tou, si n ap pale, kèlkeswa moun nan, si w ap pale de peyi, w ap pale de w renmen peyi, m pa bezwen konnen nan ki sektè w ye, nan ki domèn ou ye, ki pòs ou okipe, antanke yon senp sitwayen. Ou pa ka pale de ou renmen peyi w epi pou pa konnen enpòtans idantite w, koutim, kilti, tradisyon w. Li enposib. Se petèt sa pou mwen menm m twouve ke, jan m konn di an, atis kontribye nan detwi yon peyi oubyen nan konstwi yon peyi, oubyen amelyore yon peyi. M santi ke dèfwa, atis nou yo, se kòmsi yo gen de balèn nan men yo. Y ap pale de peyi, pandansetan tou, y ap rejte tout sa ki gen a koutim yo, y ap ramase tout bagay. An nou pa bay tèt nou manti, se menm jan nou tèlman pote pèpè nan peyi an, peyi an plen fatra. Nou tèlman pote pèpè, ramase fatra ka moun ke nou rive nan yon pwen tankou yon peyi twopikal, ke n ap abiye avèk de vètman, bagay vètman ivènal, bagay ivè. Pa gon moun ki pale de sa, pa gon moun ki ka fè moun yo pran konsyans. So se menm jan tou, lè nou ap pede kopye tout sa nou wè aleksteryè epi n ap pote yo nan peyi an. Se kòmsi n ap pote yon bann bagay, non sèlman n ap ekate nou, n ap pouse pa nou yo pi lwen, oubyen n ap toufe yo, n ap antere pa nou an, epi n ap pote anpil bagay nou pran, n ap pote. Èske nou konn sa yo ye? Nou konn kisa k vin dèyè yo? Non! Se menm jan tou, nou pa ka bay tèt nou manti ke nou gen yon sosyete kounye a, yon sosyete, tankou lè n ap pale, tout moun ap pale de talan atis. Men, fò nou ka di sa tou, gon mouvman rap la, si nou gade l, ki fè peyi anpil tò, paske deja an Amerik lan la, nan Amerika, nou ka wè Menm nan Amerika, yo wè konsekans rap lan pote pa rapò a vyolans, vyolans, denigre fanm, dwòg, tout sa, tout sa k pa bon. Ou pa wè ki sosyete nou gen kounye a? Tout moun se gangster paske nou tèlman ap pote, kòm nou tèlman ap ramase bagay, tout sa nou wè, epi lè nou pote, kòmsi nou pran yon bagay, nou pa menm konn nan kisa nou foure kò nou. E se sa k vin rive nou la. So nou pa ka pase alantou kòmsi se pa sa. Se menm jan tou quand il s'agit de sosyete nou wè kounye a. Nou gen yon bann timoun k ap grandi. Èske pa gen yon moun ki pral di ti jèn, tifi k ap grandi yo, se nòmal ou fèt pafè, ou pa oblije grandi avèk lide nan tèt ou ke ou oblije kòmsi ou pa konfòtab avèk idantite w, fò w al refè tout sa, pou fò w al, kòman te, rekonstwi tèt ou konplètman avèk jan Kreyatè a kreye w. Pa gen moun k ap pale de sa? Non! Paske nou tèlman ap kopye. Se poutèt sa m di anpil moun ke nou vle ou pa vle, nou tout pral jije. E karma pral fè wout li. Gen anpil nan nou, aksyon nou, desizyon nou, chwa nou pral tann nou pi devan. Paske nan destriksyon sosyete sa kote nou ye a, anpil nan nou jwe ladan l. Si jodi a gen anpil jèn timoun, fanm kou gason k ap fè eksè pou dè zafè ki pa menm nesesè, se paske yo tire l yon kote. So kounye a mande tèt nou kote yo aprann yo, kiyès ki pote filozofi sa ba yo. So sa vle di nou panse kòmsi lanati ap gade nou konsa l p ap pran nòt, linivè p ap pran nòt. Non, non, nou gen anpil kesyon pou nou poze tèt nou. Fò nou ka pran responsablite pou aksyon nou. Paske nou pa ka panse ke tout bagay yo pa chanje si nou pa pran konsyans. Se pou nou ka pran konsyans pou nou di, kèt, m te fè tèl bagay, m pa t menm panse se nan konsa, se nan sans sa m te fè l. M te fè tèl bagay, m pa t menm panse se konsa l te, oubyen m pa t menm konnen m t ap fè sa. Nou pa vle pran konsyans e nou panse kòmsi tout bagay pral chanje epi tout moun prale, oh, epi kòmsi tout kòmanse byen, tout bagay rekòmanse byen, epi non, se pa vre. Premye bagay la kòmanse avèk konsyans, e konsyans lan kòmanse pou nou tout. Nou tout an jeneral, tout pèp la an jeneral, tout sosyete a an jeneral, kèlkeswa nan domèn, nan sektè ou ye a, ou te jwe, ou te kontribye nan yon bagay san w pa t rann kont. So li lè pou nou pran konsyans, paske sa nou gen la jodi an, sosyete sa nou gen jodi an, nou koupab. Nou koupab. Ke nou vle dirèk ou endirèkteman, nou koupab, e se nan tout sektè yo, nan tout domèn yo. So nou pa ka pran pòz. Men de tout fason, nou ka wè chanèl mwen, li pa baze kòmsi sou view oubyen m ap chache anpil abòne. Se pa sa ki enpòtan. Se linivè mete yon bagay sou kè m, mwen di l. Si yon moun ale nan menm lojik la, l konprann, tan mye. Ou pa konprann tou, nou pa vibre sou menm enèji, al chache yon lòt bagay ou fè. Men, bagay la se ke nou dwe pran konsyans. Antouka, se sa m t ap pataje avè nou jodi a. Ankò yon lòt fwa, onè, respè, se sa n merite.